li. M pa sekwe paske lapolis vin lakay mwen, non. M pa an afè, m pa fè anyen, ou konprann? Sa ki sekwe m moralman, se wè mwen wè ke bagay sa p ap fini. Malgre ke mwen eseye pale, mwen eseye fè moun yo konprann ke m pa vle goumen an, m pa, m bese lèzam, ou konprann, menm lè ke m pa t janm te gen zam nan men m, ou konprann, zam atifisyèl, zam transparan nan zye pa yo sèlman ki te nan men m nan, moralman yo panse ke ki te nan men m nan, mwen fè yo konnen ke, bon, mwen menm mwen vin di nou pèsonèlman m pa gon zam nan men m, ou konprann, e si nan tèt nou nou panse m te gen youn nan men m tou, mwen bese l, m wè ke sa n'a rien changé, se kòmsi moun yo epwize de la haine, de la jalousie, de tout et de rien, pou yo jis kòmsi kontinye yon batay ki san bi, ki san fen, ki san destine, yon batay ki pa pral ankenn kote. Yè m chita lakay mwen la byen pwòp, epi m ap fè ti shipment mwen, m ap prepare shipment mwen, paske post office la pa vle m vin nan post office la ankò kounye a. Yo voye yon moun vin pran shipping anndan lakay mwen, paske, premyèman, lè m al nan post office la, lè m te konn pran liy, yo fè m pran twòp tan, m fè yo pran twòp tan. Nou fè 2 zè nan liy. Yeah, yo pran twòp tan. Kounye a, yo te fè m pase pa dèyè pandan semèn pase a, yo fè m pase pa dèyè, m al lage yo paske yo pa vle m antre anndan avèk yo. Bon, finalman, avan yè, yo rele m la, yo di m ke y ap voye yon moun vin pran shipping yo, depi shipping yo pare, rele yo, epi y ap voye yon moun vin pran l. Ce qui est vraiment bien pour moi, paske m te gen twòp travay nan men m avèk livrezon yo. Bon, ou fè yon jounen, w ap mete nan bwat, aprè sa pou pote yo ale ankò, e doub djòb. Ale pou fè yon jounen ap retire yo, mete yo nan bwat ankò pou ba yo. So, kounye a la, m chita la, paske sa 11h25 du maten kounye a, y ap pase pran livrezon yo, lè m rele. So, m chita la, m ap prepare shipping mwen pou the next day, demen maten pou m ka voye ale, epi bèl la sone. But gon chèf bò isi an, gon mesye se on chèf li ye, li fè manje byen, li toujou, li fè manje pou tout zòn nan. E m te kòmande manje nan men li, epi m panse se chèf la. Epi m di ti gason m nan ki t ap gade tele nan family room nan, mwen di li, al pran manje a nan men chèf la, men chèf la pote manje a, baby, al pran manje a. Epi m tande ti gason m nan di, non manmi, e pa chèf la non, se polis. M di polis? Yves te nan lari, menm kote pitit la di m sa, se kòmsi m santi yon dlo frèt ki soti nan tèt mwen. Ki bò w te ye ou menm lè sa? Ki bò w te ye lè l di sa? Yves te nan lari. Oh, ok, mari w te nan lari. Ok, m konprann. Ok. Yeah. Se kòmsi m santi yon dlo frèt soti nan tèt mwen, koule nan tout kò m. M di, shit! Sa k do pase? Paske pa bliye la, Yves fè 2 gwo aksidan youn dèyè lòt ane 2019 lan. Tou 2 machin yo kraze. Wow. Se tout nanm mwen kase, m vop, m vole, m leve, m al ouvè pòt lan. Lè m parèt, epi polisye a, m parèt a tout dlo nan je m, tout san, kòmsi san bonnanj mwen sou mwen. Paske m pa konnen m gen, m pa konnen m annafè, m pa konnen m gen anyen. E kote m abite an la, se pa yon kote ou menm wè polis nan zòn nan. M pa menm konn, premye fwa m wè inifòm polis ki vin frape, kòmsi m wè machin polis. Sa, bon, m pa ka di premye fwa, sa fè dezyèm fwa m wè l, paske premye fwa m te wè l la, se lè m t al fè yon police report pandan m move bò isi an, pou des incidents ki t ap pase sou Facebook, paske lè m te gen pwoblèm, lè m ta pral rele Pè Jojo nan kot, alò, m t ale nan pòs polis lan, m te wè kèlke polis. Men se pa yon bagay m janm wè a je m, m pral gen 2 zan la, kòmsi pou ap mache nan lari bò isi a pou yon machin polis. M pa wè bagay konsa nan je pa m. So otomatikman nan tèt pa m, m di shit, something is wrong. Epi dam nan di m, èske se Blondedy Ferdinand? Mwen di l yes. Oh, e polis lan se yon fi li ye, yon polisyè. On polisyè, yeah. Ok, yon fi, ok, good. On fi. Li di m, mwen di l wi, se Blondedy Ferdinand. Epi li di m, epi tout bagay oke? M di, yeah, tout bagay oke wi, poukisa wi? Sa k genyen? Li di mwen se yon moun ki fè yon report, moun nan ripòte, non, li pa, li poko konsa. Li di m èske w konn Drama Girls? Menm kote l di m sa, epi lòt enstenk what the fuck la antre. Enstenk oh my God, Jezi papa kisa k do genyen an vole, kounya enstenk what the fuck antre sou mwen. Nan tèt mwen, epi mwen fon souri, epi se lè sa mwen mwen kont m di shit. Se pou bagay Facebook madanm nan la mezanmi. Gad yon pwoblèm. M di, sak Drama Girls la wi, li di yon paj sou Facebook. M di ya m konn paj lan wi. M di se youn nan paj ki sipòte m anpil sou Facebook. Li di m, ou konn Pè Jojo? Pè Jojo? M di l yeah. Yon lòt paj ankò ki pwomote biznis mwen. Li di m, èske w ap bully yon moun sou Facebook lan? E kote ke ou tèlman bully moun nan, moun nan anvi tiye tèt li. Oh oh, bon m te mal, bon, bon kote k pase la, m te mal pran bagay la, ou di bully, men mwen se boule wi. Paske lè w te di m sa, m panse kòmsi se moun nan ki di konsa ke m nan tèlman boule l anvi tiye tèt li. Oh bully, ok bully, men mal di boule. Non, bully, se pa boule Ralph. Ok, ok, m te mal tande. So ou gentan di moun yo boule la? Oh m di moun yo konsa ke krèm nan tèlman pase sou li, l boule l epi l prèt pou l touye tèt li, men se bully ou te di, m mal tande m di boule. Se pa boule Ralph, se bully. Ok, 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 ok. Mwen di mwen menm bully kiyès wi. Dam nan di m ou pa bully, ou pa bully pèsòn moun sou Facebook. M fè oh. Madam, m di okontrè se mwen k sijè bully sou Facebook. M di m gen plizyè ripòt polis, m gen moun ki fè m menas ke y ap tiye m, ke si yo pa ta tiye m, yo prefere fèmen bagay voudou yo genyen. Epi m rale telefòn mwen, m fè dam nan tande. M montre l foto, m fè l tande plizyè bagay, epi pandan m ap pale avè l, Yves vin ap antre li menm. Kounye a se moman pa Yves pou l fè sezisman, li kite m nan kay la, de timoun yo nan men m, li jwenn yon machin polis devan. So, m kouri di pa gen anyen, pa gen anyen, nou oke, nou oke. Epi li di sa k gen, sa polis ap fè la, epi polisye a eksplike l. Epi Yves rale tout papye travay li, lè n te fè police report, paske te al nan travay li, paske nou gen lèt travay li te ba li, nou gen tout bagay sa yo nèt. Epòk la w sonje m t ap regle bagay e kot mwen, paske m te di m ap rele Pè Jojo nan kot lè sa. Epi Yves rale tout papye yo, Yves montre yo foto timoun yo, tout sa moun yo fè, Yves montre yo. Epi dam nan di li, dam nan pran not, li mete yo nan bagay li, epi li di pa gen pwoblèm, li sorry about that. E ke yo p ap vin frape pòt nou ankò pou bagay sa yo. Men, men, efektivman ou menm, kiyès ou panse ki dèyè bagay sa a? Bon, men moun ki te di al fè l yo, se nan aprè lè m vin ap gade, lè bagay la vin ap pale, epi kounye a la, lè m ap pale avèk, lè m ap pale avèk lòt moun epi y ap fè m konnen, men sa k te di sou nèt la, m pa t menm konnen bagay konsa menm. Se aprè y ap montre m yo, y ap di m men sa k te di, moun yo te di yo pral lapolis, yo pral sesi, yo pral sela. Men se yon zak de mechanste ke li ye. Aparaman mwen fè yon post, mwen di konsa ke mwen bezwen yon vès blan, m bezwen yon red bottom, m bezwen yon chapo. Men mezanmi, si m fè yon post sou Facebook. Oh, se bag, ok. La se lè m wè post la, m pa konprann li non, m wè di rad blan vrèman vre. Se yon bagay ou te poste ou menm li menm li reponn ou? Mwen menm ki poste ti afè mwen, mwen menm ki poste ti koze mwen, ti afè mwen sou Facebook mwen, m ap jere ti biznis mwen, e avèk madan Jude, Barbara, nou konnen ki gon store ki vann bèl rad, bagay sa yo, e ou konprann sa m di w la, m ap regle ti biznis mwen, epi se tande m tande se poutèt post sa m te fè a, aparamman ta sanble ke e post la gentan gen mèt, mèt li pikòp li, yo mete l sou do yon moun ki pa gen rapò ditou avèk pèsòn moun. M pa t ap pale avèk pèsòn moun, e mwen pa t menm okouran te gen moun ki te fè post. Dayè m s on moun, mwen pa la pou jan de bagay sa yo. M ta konnen yon fanm ta kanpe sou nèt la, l ta di ke l pral tiye tèt li, m ta premye moun ki t ap rale telefòn mwen, ki t ap rele l pou m ta mande l kòman m ka ede w. Èske m ka asiste w nan pwoblèm ke w genyen an? M pa te ka pou yon fi ta di konsa ke li pral tiye tèt li pou m ta mete sou Facebook. Se bagay sa yo ki fè mal konprann, pa konnen. Se sa k fè yo di pa konnen pa janm al nan lajistis, konsa tou pa konnen gen dwa pran prizon, ou pran prizon pou sa w pa konnen. Pou sa w pa konnen. Lè w pa konnen mezanmi, ou pa ka jis yon moun mete yon post e m ka konprann ke linivè oubyen kapab pèmèt ke nan moman petèt ou fè post paw la, m fè post pa m nan, men m pa yon moun ki chita sou Facebook. M pa gade tenten moun fè sou Facebook, se youn nan rezon moun toujou mande m, Blondie, kòman w fè w pa janm reponn? Ou pa ka reponn sa w pa konnen, se repons sa m toujou bay tout moun. Menm ou menm, si w rele m pou yon bagay, ou di Blondie tèl bagay, tèl bagay, m di kibò, ki kote, kilè, kijan sa fèt, ki kote, voye ban m wè. Paske sa, se youn nan bagay mwen eseye fè avèk tèt mwen. Mwen gade sèlman moun ki pale byen de mwen, ki sipòte m. Menm si sou paj mwen, m wè yon moun poste foto yon moun ki pa fè m plezi, m gen dwa pa bloke moun nan ni retire moun nan sou paj mwen paske moun nan gen le dwa, le vouloir pou ke li sipòte renmen moun ke li vle. Sa, se yon bagay ke mwen pa kapab anpeche. Sa m fè, m jis klike sou bouton ki di unfollow an. Depi w unfollow moun nan, moun nan mèt poste Jezi Kris, Mari Jozèf, ou p ap wè l. Li p ap parèt nan wòl ou, li p ap parèt nan mi ou. Gen moun ki toutan, ki nan paj mwen ki poste foto lòt moun ke m pa renmen. M jis klike unfollow, m pa wè l ankò. Ou pa wè l ankò. So, m pa yon moun, rezon ki fè ke mwen rete pezib, kolektiv, e silans nan nivo ke mwen ye a, se paske m pa chache konnen, m pa chache gade. Paske gen de bagay w ap wè l, menm lè w pa vle, w ap bay yon repons. Se nan, se nan, nan human, nature humaine nan ke li ye. Gen bagay ki jis frape w, li rive sou ou. Li jis rive sou ou. Li jis, li jis fè w mal, ou jis santi fò w reponn. E youn nan fason pou konbat avèk sa, se pa gade, se pa tande ditou. So se lè sa m ap aprann ke post mwen te mete pou yon bagay, men mezanmi, menm si yon moun ta di l pral touye tèt li, m pa ta ka di m bezwen yon red bottom. Pou m al achte yon red bottom pou konbyen mil dola pou m al nan antèman yon moun m pa konnen ditou. Bon moun ki moun, moun ki te nan sen m, moun ki te nan kabann mwen, ki te konn leve dòmi anba vant mwen, pale sou Facebook m pa reponn yo, epi se yon moun m pa konnen ditou, ditou, ki pa nan nivo m ditou, ditou pou ta fè yon post pou m ta reponn. Moun m te konn ap bay bwòs dan pou bwose bouch yo nan maten. Moun yo konnen nenpòt bagay ou poste, yo di se avèk moun w ap pale. Yo pale, yo fè tout sa yo vle, yo tire pwen, yo fè bri, yo kraze brize, m pa janm reponn. Sa pa janm gade m. Men se pa yon moun ke m pa konnen ditou mezanmi, ki pa gen, m pa gen anyen avè l, li pa gen anyen avè m. Kounye a pou ta di yon bagay, fò nou pa fè sa. Se bagay sa yo ki fè ke pale anpil la pa janm fini. Se yon sèl grenn pouri k pou genyen pou tout panye an pouri. Se yon sèl grenn moun ki pou bezwen batay la kontinye. Se yon sèl moun ki pou bezwen goumen an pa janm sispann, ki pou toujou ap ame moun, toujou ap mete zam nan men moun, toujou ap twiste panse moun, toujou ap twiste lide moun pou fè moun panse ke gon bagay ki ap going on. M pa ta ka, menm si m ta wè demwazèl la, yon jèn fi ki gon pitit ki la, ki fè tout pwogresyon l, tout erè l, tout elevasyon l, tout tonbe l, tout kanpe l, li fè l sou nèt la la, nou gade, nou witness tout, nou wè yo. M pa ta ka pou yon grenn jèn fanm konsa ta bezwen tiye tèt li. Si se yon bagay mwen menm mwen te gentan wè, kwè m si w vle m t ap gentan fè yon moun pase pa anba rele l, mande l sa l genyen, ki pwoblèm li. Menm lè mwen menm m pa te ka al sou li, m t ap chache konn ki pwoblèm li genyen. Ki sa l fè m pou m ta rayi l a yon tèl pwen pou l ta mouri? Gad kòman yon moun, yon dam sot tonbe la. Nou tout gentan bliye dam nan. M pa wè gen moun k ap pale de dam sa. Ya manti. Ki te konn ap goumen, ki te konn ap sal mwen sou nèt la la, li te gon bèl, li gon bèl ti pitit fi. Yon ti atis ti pitit sa ye. Li sipoze ye, e sa manman l te vle ye, te vle pou l te ye. Oh, ki ti fanm? Fi sa te konn ap joure m san rezon. Lave m san rezon. Si w al sou paj li, li mande lanmò pou mwen, li mande tout bagay pou mwen. Li tonbe blip la l mouri. Lavi kout. Anvan l mouri a, on semèn anvan l mouri, li fè on post sou mwen pou l di ke e se mache m ap mache kouche a nèg bò isit bò lòt bò. Se bagay ki, non, li fè on post li di se bagay ki lèd, Lè w ap di fanm de pye pantalon pandansetan w kisa sa, w ap kouche a sesi sela. Li pa t konnen yon semèn pita li ta pral mouri. Wow. E se yon bagay ki te fè m mal anpil paske lè m tande l mouri, l mouri, l mouri, l mouri, tout moun ap pale de sa. M al chache wè kiyès li ye, lè m gade m wè se yon moun mwen te bloke. So, si se yon moun te rive nan nivo pou m bloke, se yon moun ki te vrèman ap takinen m. Sa pran mèdo anpil. Lè m al monte sou paj li kounya, m al gade, m wè tout post li t ap fè sou mwen, tout, tout, tout sijè l se te sou mwen. Li pèdi lavi l. M pa wè okenn moun ap pale de sa. Fò nou sispann mete moun ki nan nesesite, ki bezwen 50 kòb devan moun. Paske lè nou pa bezwen moun sa yo ankò nan je pèp lan la a, lè nou pa ka itilize moun sa yo ankò, nou denigre yo, nou desann yo. Moun, nou pa, ou gen dwa pwomote yon pwodui pou yon moun, ou pa oblije ap fè sa. E pa manti. Ou gen dwa pwomote yon pwodui pou yon moun, ou pa oblije ap voye polis lakay moun. Se yon malerèz ou ye. Lojikman palan, ou se yon malerèz ki poko leve atè a, ou pa gen yon goud nan men w. Se yon ti malerèz ou ye k ap bat dlo pou fè bè. Menm dlo a ou pa genyen. K ap chache dlo pou ka bat. Go in the garage, my love. You're gonna see another wall of, you're gonna see a box has all labels inside of it. Bring a body lotion labels and bring a face. Sorry, I'll run for business, ma chérie. Se yon ti malerèz ou ye. Ou pa ka kite moun k ap jwe w. Kounye a la, ann di m fache la, ou konprann, m fache, but m pa pral fè w sa, paske se yon ti malerèz ou ye. Mwen, anpil moun fache avè m, yo di Blondie pa rele moun sa yo nan kot. M toujou di nou sa. M pa t rele Pè Jojo nan kot paske Pè Jojo pa t gen papye. Si Pè Jojo te gen papye, m t ap savannen Pè Jojo wi. M t ap sakaje l. Tonnè boule m, m t ap dejwe Pè Jojo ak Leta. M t ap dejwe Pè Jojo, m t ap fè Pè Jojo pa gen bouda chita. Paske sa l t ap fè a pa t bon. But m pa yon moun ki enkonsyan. M pa ka fè 12 an san papye nan yon peyi epi m pral rele yon moun ki san papye nan kot. M pa, m pa, m pa, tout jan m fè analiz la, m pa t ka, m pa t ka wè kisa m ap tire ladan l. Malgre sa l t ap fè a pa t bon, malgre li menm li pa t panse a pwòp tèt li. Mwen menm mwen t ap panse avè l paske m konnen sa sa vle di. Mwen konnen sa sa vle di lè w nan yon peyi ou san papye. Mwen konnen sa sa vle di lè w nan yon peyi w ap travay men se kòmsi tout moun k ap travay k ap fè kòb ou menm oblije travay ekstra pou w ka fè kòb. Paske yo p ap peye w jan ke yo sipoze peye tout moun, yo p ap peye w jan ke tout moun touche. Ou fè tout bagay efò ekstra pou w kapab rive. Mwen konn sa sa vle di, se sa k fè ke m pa t janm rele l nan kot. Paske m pa t vle pou m al nan kot avè l, epi kounye a la, menm jan w wè Lova te rive nan kot avè l la, epi Lova wè bagay la ap vin serye, Lova drop case la. Fò w pa imen ditou pou w wè yon moun parèy ou, menm lè moun nan fòkè, moun nan ap fè de seri de bagay, ou konprann sa m di w lan, but m pa gen kè sa. Menm jan avèk demwazèl sa k fè sa l fè a la. Wi. Paske li menm, li menm, li menm konn sa l fè a menm. Yo mete w devan pou l fè yon bagay. Li pa menm konn sa l fè a menm. Yo mete l devan, yo fè l fè l. Se yon fòs akizasyon li ye. Fòs akizasyon ka gen dedomajman ladan l. Sèl sa m t ap gen pou m fè yè. Kisa m t ap gen pou m fè yè? Lè polis la sot la, m antre nan yon emèjennsi. Se sa moun yo pa konnen an. Se pa konprann nan. Polis la annik sot la, m fè mari m rele 911. Wow. 911 vin pran m, m pa ka respire, m gen pwoblèm, kè m ap bat fò, m gen tout bagay, ki sa k pase, lè polis yo ap, lè doktè yo ap mande m, epi mwen m kòmanse ap bay tout sa ap nan ripòt medikal mwen. E ou pa konn eta dam mwen, ou pa konn si m pa ansent, ou pa konn si m, ou pa konn si m pa malad, ou pa konn eta dam mwen. Ou pa konnen. Non. Mwen tripotay, mwen pa renmen nan ou non. Ou tripotay anpil. Ah, fwa sa m apresye pa renmen, m pap baw manti. Ou renmen zen Ralph. Oh my God. Men se pou m di w, paske ou pa konn eta dam mwen, ou pa konnen. So lè w ap fè, lè w ap kite moun pran w ak ap fè aksyon sa yo la. Apa w te avèk yon krèm an premye, ou kite l w al jwenn yon dezyèm krèm, ou pa oblije fè menm erè yo. Sa k pou di w ou pa p pèdi kote w ye a, ou pa p pèdi plas sa kote w chita a, epi kounye a la w ap bezwen yon lòt kote pou chita. Sispann fèmen pòt nan figi nou jiska dènye volim. Ou ka pase nan pòt ou pouse l, paske w pa janm konnen si w pa bezwen tounen ladan l. Ya manti, ya manti wi. Ou pa oblije fèmen pòt ou pou fèmen l, pou gade w, ou simante l, ou kloure l, ou met krezi klou ladan l, ou fè l tout bagay. Non. E anpil bagay fèt sou net la. Mwen menm sa k fè m vin pran yon priz de konsyans, m aprann de tout sa m wè k ap fèt yo. M aprann de tout sa m wè k ap fèt sou net la, de moun k ap pèdi lavi yo. Nobelta. Nobelta oubyen Robelta? Kòman ti dam sa te rele? Noberta. Yon ti dam ki t ap Noberta m pa sonje ki t ap vannen sou net la, k t ap fè. Depi lè ti dam sa mouri an m pran priz de konsyans. Nina Maisha tonbe la avèk yon sèl kansè sou net lan la. Like kilè n ap pran konsyans yon pakèt fanm nou ye? Like m pa konn kijan pou m di nou sa ankò paske menm lè yo di nou sa paske banm di yon bagay pa gen moun ki pè nou pa gen moun k ap achte figi nou. Nou youn pa peye bil pou moun, nou pa pi bèl fanm ke pèsonn moun. Nou pa pi byen kanpe, dyòl nou sirèt, nou sòt, nou pa gen brenn, nou pa gen sèvo, nou pa gen moun k ap panse pou nou. Nou se yon pakèt sak pay vid. So pa gen moun ki pè nou k pou ta vin la k mande nou lapè. Ke kou lè moun nan kanpe l di w, oh, e pa vre, al kwè yo, ay, shut the fuck up. Pa gen yon rezon pou moun vin mande lapè la, pa gen moun ki bezwen vanje avè w, pa bezwen moun ki, pa gen moun ki bezwen zanmitay avè w. Pou yon moun ta nan sou may avè w, fò moun nan ta bezwen nan sen w, nan zanmitay avè w, moun nan jis mande w yon respè mityèl, ret nan kwen sal ou, moun nan ret nan kwen sal li, that's it. E pa kòmsi moun nan ka bezwen w pou l mande w konsèy, se yon pakèt tèt vid nou ye. Nou pa pale kreyòl, nou pa pale fransè, nou pa pale anglè.